konnen w te di m w ap sòti a. E m p ap kenbe w twòp. Ya, e sòti m ta pral sòti. M te gentan di w sa, ou konprann? Bon, kòm ou di m konsa, e si l voye m yon dezyèm fwa, m pa bezwen kòmsi vini, e paske ou p ap tande m, e depi e de li menm m pral pale w. Bon, kòm m di w sa deja, si e li, bon, prefere ke w al kote l, ou fè l konnen ke m di w ke relasyon mwen menm avèk li, li deja enposib. Men tounen kote m yon dezyèm fwa, si e pou ou, ok, men si e pou Smiley, ou pa menm bezwen retounen, ok? Pou mwen? Yeah. Bon. Ou pa menm bezwen retounen. Antoulèka, ebyen ok, mèsi. Yeah, pa gen pwoblèm non. Ok, m ap ba l rezilta pou ou. Dakò. Dakò. An pasan, ou te vrèman bèl, wi. Mèsi. Ou konnen. Yeah, pa gen pwoblèm non. Ok. Dakò, dakò. M ale. Ok, n ap wè yon lòt fwa. Ok. Oh, Big! Yo, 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 yo. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, men la, nèg la, wi, men. Sa k fèt, men? Ah, ou bout bagay, yo. Yo, men, se pa m pa janm wè w bòdè pa m. Solo plat. Ah, monchè, men, ah, nèg poze, men. Sa w ye, men? Kiyès k ap rele m la Jezi? Wi alo. Bon sa w gen Smiley? E pa mwen k di w m ap vini, sa w gen w prese konsa? Ebyen m ap vini ret tann mwen m ap vini, m ap vini ou twò prese konsa. Oh e mwen k di w m ap vini wi. Ebyen ok m ap vini kounya. Gade jan moun nan ye di moun mesye. Yo di moun nan m ap vini, m ap vini, m ap vini moun nan ret la nan kò. Oh oh. Ou toujou nan mekanik la menm? Rèd, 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 rèd. Ah, wi, rèd, rèd, m ap frape. Ou konnen e li k nan men nou. Bon, oblije, monchè. Se sa l ye, papa. Pa gen lòt non, frè. Ah, mwen, pa gen sal rad san fwa la menm, menm, menm. E man ap mete men. Yeah, men, m kontan wè w, papa. Ah, ni mwen menm tou, men, dog. Ah, monchè, m wè kòmsa, men, w ap fè gwo nèg, papa. Ah, e konsa. Bon, mwen, m kanpe, ou k ap frape. Gade pou wè tou. Se! Mwen nèg yo rete. E konsa, e konsa, ba yo, papa. A dat toujou kon ba yo. Pa janm ap fè spò. Eben, m ap fè spò an kachèt. N ap lage. N ap lage, wi. Wi, e sa ye, Ok, frè. Yeah. Rèd, rèd. Yes. Bonsoir. Bonsoir. Oh, moun sa e pa Katrina? Wi, se Katrina, wi. Bon, anfèt, m di yo m pa wè kiyès non. Se, bon, m se Huguens. Huguens? Yeah. Oh! Ou bèl wi, ou fre. Ou konnen lè m te konèt ou a, ou konnen ou te yon ti jan kòmsi pi piti, kounye a gade gwosè ou an lò. Tèt chaje, tèt chaje. Men ou konnen, e konsa bagay yo ye, ou konprann? Ou konnen, e se pa tout tan kòmsa yon nèg ap ret menm jan, you know? Fòk nou grandi. You know what I'm saying? Yeah, se sa. Apre sa, m wè w vin trè bèl. Wi, n ap ranmase kò a. Ah, se sa li ye, se sa li ye. E aktivite yo menm? Ah, ou konnen, n ap bouje, n ap bouje trè byen, you know what I'm saying? Se sa. Bon, donk gen nèg, gon moun ki sou kò w k ap fè w bèl, wi, cheri. Ah, ou konnen. Oblije. Ou konnen m kontan wè w menm. M kontan wè w osi. Ou konnen m p ap rete, m pral kote yon moun ki ba la wi. Ok, ok. Bon, m ta swete nou rewè ankò. Oh, w ap rewè m wi. Bon, ou konnen. Ebyen, bon, m pa konnen èske ou ka ban m nimewo telefòn ou? Bon, m ap ba w nimewo a wi. Ban m mete l pou ou. Ou konnen nou pa wè kèk tan sa wi. Yeah, se sa. Se chaje. Ok. Ok, mèsi bokou. M ap rele w. Ok, Karina. M kontan wè w wi. Ok, mèsi. Bye. Yeah. Bon pitit, poukisa w fè m fè tout tan sa yo chita ap tann ou la? Bon, e pa fòt mwen non sista, e pa fòt mwen paske ou konnen grèf la te nan tèt mwen. M te bay yon moun retire grèf la pou mwen, ou konnen nan prese, nan prese yon chou m rale nan tèt mwen, wè m vin kote w la. Chou kochon. Antouka pitit, ann kite sa. Kòman w ye, w anfòm? Mwen anfòm wi. Bon, men mwen m t al penyen tou wi pitit. Tèt la bèl wi. Fò w oblije pitit, gen de lè lè w wè bagay yo parèt konsa. Moun nan deja ap fè stil sou ou, fò w oblije mete w yon ti jan bèl, ou konprann? Ok. Aprè sa di m non, ou t al kote top la mwen? Bon, sa m gen pou ou la, ou pa bezwen mete nan tèt ou top la ansanm avè w. Sa sa vle di? Paske. E pa pare m dwa al pale avè l pou mwen? Kot sa w pa ka ale pou konvenk li la? Bon pou sa m di top la, bon pou respè m gen pou top la, top la gen respè mwen, depi wè top la pa tande m, ou mèt voye wadèvè moun sou wout li, bon l pap, bon l sanlè ba w malonèt ap tout moun ou voye a. Ou konprann sa m di w la? Jis top la di e pou l ta gen 3 zan ansanm avè w. Aprè pou wè pou vin twonpe l avèk yon, e pa menm dyaspora menm. Li di w m twonpe l? Wi ou twonpe l menm. Kòman l fè konn bagay sa? Bon ou konnen Ayisyen ap sere w moso manje men yo pap sere w moso pawòl. Mezanmi! Dakò. Nan kisa m pran la? Li di w sa vre? E bon m di w yon bagay sista, e zanmi m ou ye m konsidere w kouwè sè m. Bon sa m vle fè w konnen. Ey talè, èske l di w sa vre? Wi li di m sa. O Jezi papa, nan kisa m pran la? Sa m vle fè w konnen, bon e jenn fanm ou ye, bèl ti fanm ou ye, ou ka jwenn yon lòt moun. Sa vle di 3 zan sa yo pou m fè 3 zan anven, 3 zan kòve? Men se ou k fè sa. Dakò. Ou wè mwen menm? Mwen menm Katrina. Ou wè si m pa ka gen top la, pa gen pyès fanm k ap gen. E nenpòt fanm ki al, nenpòt fanm ki al eseye pou al genyen top la, mwen menm li kanpe anfas mwen. M pa ka di w non, m pa ka di w wi. Antouka. An e sa l di? E sa l di? Fanm ou yo pa bezwen al lite pou top, pou top, pou top. Èske sèl top la k kòm gason? Katrina, m panse w te zanmi m wi. M panse w te zanmi m. Paske m gen 3 zan avèk top la. E 3 zan. Pral sou kote manzè kanmenm piti. M pap baw manti man. Manzè vin fre anpil wi papa. Antouka. Kon se konsa, sa vle di ou menm ki pou ta sipòte m wap dekouraje m, pa vre Katrina? Bon, kòman w te vle m ede w? Ou rele m sou telefòn, m pran nimewo top la, m rele top la pou ou, m al pale ansanm avèk top la, m vin di w men sa top la di, li pa an afavè w ankò. Men kot sa w pat ka konvenk lan la? Se pou konvenk, m konvenk li twòp. Top la kòmanse ban m pwoblèm franchman. Wè? Si m pase nan plan sa m pa bon m ap itilize yon lòt taktik. Paske m p ap ka pèdi l. Sèl sa m ka di w, nan ki taktik ou pral pase la? Ah! Antouka annou kite sa. M al, m pral fè yon kouche pou m repoze m. Anyen sa top la fè m? Kounye a la ou gen pou wè yon lòt fi l genyen sou chemen l oubyen yon lòt moun k ap ba l konsèy. Bon mezanmi, kiyès k ap, wè? Katrina. Sa l fè w la? Ni Jeff te. E ou fè tèt ou. Mwen menm ki fè tèt mwen? E vre? Ok. Ni Jeff te, ni Ti Rasta. M gen pou m jwenn ansanm avè yo wi. M gen pou m jwenn ansanm avè yo paske si w wè top la vin konnen m te gen yon lòt moun sou li ou mèt konn se Jeff te oubyen Ti Rasta. Paske sa k fè sa, Ti Rasta toujou ap swiv mwen. E Jeff te vin pale avè m, li vin di m sa. Li te vin di m sa. E mennaj sè top la. Li te vin di m sa, li k rele Jeff te a, li te vin di m konsa wi, e patati patata, l tande m gon lòt moun. Deyò w ap pale avèk yon moun, se yon lòt moun ou genyen. Antouka, menm si m te gon lòt moun sou li, menm si m te twonpe l vre, men, m pa t gentan fè anyen avèk moun nan, se yon ti kòb m te pran nan men moun nan. Ebyen bon l vin konnen. Lè w di enhen an, sa sa vle di? Men non, pase m etone, pase m pa t okouran de sa, e lè w tonbe nan malè a. Ou genlè konn yon bagay, Katrina, ou pa vle di m. Jamè. M pa konn anyen. Si w pa di m, m pa t ap konn anyen. Èske w konn Top la gen lòt fi? Men non, Top la pa gen lòt fi. M pa konn si l pral gen, men m pa konnen. Li pa gen lòt. Bon, antouka, m ap mennen envestigasyon. Pase pou m pa ta konnen, m ta pito antre anba vant Ti Rasta pou m fè Ti Rasta travay pou mwen, se m konnen depi l gen yon lòt fi, m ap konnen kanmenm. Ebyen, si l gen yon lòt fi, ou menm ou ka chache yon lòt nèg.